Se pa kay la m di w, Bicha, m di w foto m yo pou pa retire. Bon, èske m te ka deplase kanape a? Ki sans sa t ap genyen? Depi nou achte kay la, kanape a te toujou la pou m ta deplase kanape a? Ah. Si se pou foto yo, m garanti w, m ap pran yo. Anndan kay la, m ap retire yo. M ap pral mete yo kòm gwo, gwo billboard sou highway, sou High 95, ake sou Turf Path. Fè mete yo an gwo pou moun wè. M p ap menm kite yo anndan kay la menm pou m montre w. Kanape a ap toujou rete kote li ye a. Non, Bicha, m di w m pa vle w degaye salon m nan, m vle tout bagay mwen rete jan m kite yo a, Bicha. Se sa m di w, se yon kesyon wi ou non pou w reponn mwen, Bicha. Bon, fasil, repons ki pi fasil la. Wi ou non? Pa wi ou non konsa non, Bicha. Kounye a, Bicha, menm nan dènye moman m yo, ou pa ka reponn mwen yon kesyon wi ou non? Cheri, m di w wi ou non. Bicha, fò w pwomèt mwen w ap kite tout fanm sa yo ou genyen an. Pou w kite pil medam sa yo, Bicha. Pou w rete fè vèv gason nan absans mwen pou memwa m ka repoze anpè. Fò w pwomèt mwen sa, Bicha.